Gade, cheri a. Nou fè yon pakèt tan la, sa n ap fè kounye a, n ap oblije ale? Fò m ale chè paske fò m al fè manje, l ap fin ta. Enben, ann ale non, paske n gentan fè yon pakèt tan la. Ay! Men nèg la ale, li pa janm tounen. Kiyès sa? Peter. Antre non. Sa k gen la manman? Chak lè m vin la, m pa janm gen chans pou m jwenn anyen menm, pa gen manje, pa gen bagay. Pa bay fimen w ap fimen, sa k pase menm, w ap bwè gwòg ou? Sa k pase? M te di m ap pase wè w la. Kòman pwoblèm toujou? Sa k pase menm? Kot mari w? Kisa? Ale menm? Manman, bon, lavi se konsa. Kounya la leve la leve kisa w fè menm? Men e lò, e kilè m te kwaze avèk Dopamine, ke m t ap pale ansanm avè l de sa ki te pase a, li di m ke so, li pa t ka reziste ankò paske l retounen, ke moun mouri nan fanmi w, bagay. M te fè l wè vrèman rezon an, m te di l konsa se pa konsa bagay la ye, plis ke manman w te arive mouri, ke li te dwe kanpe ansanm avè w. Konprann? Men ou pa ka kite bagay sa pote w ale konsa menn. Konprann? Non, se pa sa, ou pa ka, ou pa, ou gentan konnen lavi a se konsa l ye. Konprann? Lavi a se konsa l ye, so, ou pa ka kite pwoblèm pote w ale, gade bagay ou pa t konn fè, ou pa t konn fimen, ou pa t konn bwè, men kounye a se bwè w ap bwè, fimen w ap fimen, menn. M oblije, m pa gen lechwa, sa m fè. Nèg la ale, nèg la pa. Men sa k pase, èske se mouri li mouri oubyen ke yon lòt fanm l al jwenn? M rele nan telefòn, m pa janm jwenn li. M rele li pa janm pran telefòn nan, m pa konn sa m pral. E sa k pi rèd la, m t ap pale avèk Dopamine, kounye a la m di l konsa, kisa l dwe fè, kisa li ap fè nan sa? Li di m ke ou gen mari, m di wi, m al lakay ou, m mande, yo di m ke ou gen, m wè ke ou gen yon lòt nèg, se vre. Li menm kisa w konnen l arive fè? Li di m ke li gen yon lòt fanm. M tande yon sexy. E m tande l di l gen pou l mennen l nan baz. Konprann? Konprann? Manman, ou konnen lavi a se konsa l ye, so ou pa ka ap kite pwoblèm pote w ale konsa. Se just reziye w. M pa konn sa m pral fè. Kay pou m peye, m pa gen moun agoch, m pa gen moun pou m rele, m pa gen pèsòn pou m rele. Sèl nèg la m te met tout espwa m sou li, bon. Men kay la la, nan konbe mwa ou gentan gen ou pa peye la menm? M gentan gen 2 mwa. So, enben pa gen pwoblèm ke mwen gen yon ti kòb ke m ap, konbe kòb ou peye kay la? 5000 peso. 5000 peso? Ou pa bezwen, ou mèt pale avèk mèt kay lan e m ap pote yon ti kòb pou ou, pou ou ka peye mwa yo, tande? Enben pa gen pwoblèm, so, se pou sispann, se pou pa sige bwè, so, bagay sa yo, pa kite bagay la pote w ale konsa, konprann? Pa fè bagay konsa, so, m ap pote kòb lan pou ou, pou peye kay lan, epi ke ou menm, ou menm ou konn sa w ap fè menm, konprann? So, men ou pale avèk lòt fanmi yo? Pafwa m konn pale ansanm, m pa renmen esplike vi prive m avèk fanmi. Men ke, so, kounye a m ap chèche jwenn Dopamine ankò pou m pale ansanm avè l, pou m esplike l, pou m esplike l nan ki sitiyasyon l vin mete w. Konprann? So, m p ap rete ke se pase m t ap pase, m te di ke m p ap lage w, m pase wè w la, n ap rewè ankò, tande cheri. Konprann? Pa kontinye, pa kontinye bwè non. Ok bebe, n ap pale. Non, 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 m pa vle w kriye non. M pa vle w kriye non. M pa vle w kriye cheri. Non, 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 pa fè sa, pa fè sa. Non, gade, se pou reziye w, gade, se mare senti w, mare senti w, lavi a ou konnen se konsa l ye. Lavi a se konsa l ye. Konprann? Pran l jan l ye a cheri. Konprann? Kounya la, Mete kò w deyò pou w konnen kòman si w ap chèche yon lòt vye nèg, men byen ke w p ap konn sa k bon yo, w konprann? Si w ap chèche yon lòt vye nèg pou fè vi an. Ok cheri? M ale, n ap pale. Ok bebe. M ap fèmen pòt la pou ou, tande. Gad sa k rive m non. Gad sa k rive m. Mwen di, lavi se konsa. Kòman w ye cheri, w anfòm? M la, m kouche, m ap panse avè w. Di m non sa w vle menm. Men w konnen m te jis vle ba w chans lan, men m pa vle pou w vyole konfyans mwen paske w konnen kounya gason yo kounya nou pa ka gen konfyans nan yo. Vrèman w pap fè sa? M ta swete sa enben pa gen pwoblèm non cheri. Si w gen yon cho konsa an m etonn mwen. Ok ok m dakò. Wi m dakò nou renmen. Ok love you. Mwah. Misye menm pa gen fanm, menm ou gon ti shorty, ou gon ti shorty ke ou di wap prezante, ou pa janm prezante sexy a. Sak pase menm? Ou bezwen wè lady a? Mwen menm m ta anvi wè l mwen. Tande misye ap di l bezwen. Ou bezwen wè l m ta anvi wè l. Monchè, kòm ou tap pale m de bagay sa, sa tap byen enterese m. Ou bezwen wè l tou toujou? Enben pa gen cho non. Enben si nou, Kilè wap mennen l nan baz? Si nou bezwen wè lady a, M pral rele l. M pral rele l pou m fè nou wè l. Pou m fè nou wè l, men mesye m deja ba nou deja fanm sa yon fanm mwen krezi anpil. Bon e fanm ou, e fanm blò, e fanm. Se fanm ou li ye m pa ka pran fanm ou, e blòdò e. Non, m pa konn si gen lòt nèg ki tradisyonèl, men m pa tradisyonèl. Non, ou mèt fè n konfyans. Non, se pou mwen m ka fè n konfyans, men kiyès nèg la, kiyès nèg la k ka pran fanm nan menm la? Bon pakèt mawozo n ye n pral pran fanm nan. Tande byen sa w di, tande byen sa w di. Ou mèt poze, ou mèt poze. Mwen m di nou konsa, on nèg ki panse l ta fè on erè. Ou wè sa? M p ap bezwen brake l, on grenn ap gentan oukano nan tèt on nèg la ale. Non, nou bezwen lady a, m te gentan pale avè l, m pral rele l. M pral wè. M pral wè fanm nan, m pral wè je fanm nan. Men m ta renmen wè l anpil wi papa. Ala seri de ti mesye ki blag. Telefòn nan ap sone, li poko menm pick up non menm. Alo? Oh, bonswa, kòman w ye? Anfòm cheri? Vrèman? Ou bezwen m ijan? Ebyen m te nan wout m ap sòti la, pito m tou rive kote w, ki kote w ye? Ebyen ok cheri, m ap vin kounya. Ou te mèt tann mwen. Dakò. Lòt baz. Men li di m l ap vini. E fanm wi. Men sa l ap fè la. Ebyen m pral wè. Li di m l ap vini. Ret la wè. Ah, Misye tèlman fre, li sexy l anfòm. Pap, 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 pap. Talè djòlè. Men lady a mesye. Bonsoir. Men sexy a. Wow. Bonsoir chéri. Kòman w ye bebe? Bèl ti madanm. Non, ou konn fè, ou konn fè son, ou konn fè bonswa. Non, e bay serye. Ou konn fè bonswa. Serye. Ou wè sa on zanj. Ou wè lè m te di l sexy a bèl la? Ou gen rezon fè djòlè. Ou wè depi lè m ap dòmi avè l m ap panse cheri. Nou chita la e sou do m met men ok. Non, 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 m t ap pale nèg yo de ou konnen m te di nèg yo yon bèl yon bèl sexy, yon bèl cheri, yo konprann. Ah ok. Wi, m te di nèg yo yon bèl bagay. Nèg sa tèlman fè djòlè pou ou. Hey. Si o. Ya, bro, konnen, non, misye gen nan men l, misye gen nan men l, men m pral met pye m deyò pou m gen yon fanm tou. Sa misye ap di la? M pral met pye m deyò oubyen pa ou menm, m pral chèche youn tou mwen menm. Oh, oh, sa misye ap di la menm. Wè, misye ap bay plezi la. Wow, sa m pa te konprann. On fanm tèlman renmen mesye. On fanm tèlman renmen menm. M pa t di w konsa avan. Kenbe l fò wi frè, kenbe l fò, pase ou konn ti blòdè deyò yo frè m yo pa jwe. Ou pa benyen di m gen bèl fanm, gen de fanm kenbe l fò. Non pou nou menm wè, pou nou menm wè frè monchè, ou konnen nèg serye. Ebyen gen de moun la ka pou fanm nan menm mesye. Non monchè nou pa t ap janm fè sa. Bon sa nou gen nou pale konsa, nou pale. Misye gen nan men l wi, misye gen nan men l wi. Monchè ou konn fè chwa, m renmen menm. Misye gen nan men l. M enterese a lady a tou. Bon m te di nou. Sa vle di la mesye, se pou nou chak. Ou konnen madanm zanmi m ou ye. Pa gen pwoblèm, ou vin banm show la pa vre? Ou vin banm show. M ap vin a fanm pa m anndan la. Tout nèg ap vin a fanm yo la. Tankou Black Boy di sa e nan bouda w. Pa prese fè fanm vin a youn non, pa pase mwen menm fòm fè fanm vin a youn non. Cheri, e nan wout mwen te ye la wi, m tou ap sòti epi m pa t vle fè w. ret tann mwen epitou m tou jis di m ban m pase m pase wè. Sa vle di ou vin retire l nan baz la la cheri? Non, e pa retire w. M te vin wè mari m. Apa w ap di l cheri? Oh, non, m ka di sa, bon e madanm blòdè m. Nan afè blòdè, nan afè blòdè gen afè madanm. Mesye m di m ap fize nou mesye. Ah, blòdè nou ye monchè, ou pa menm pè m monchè. M gen moun nan pran 16 katouch, m met youn o ka nou fè 17. M ap tire nou mesye. Dopamine, neye pa pè monchè. Ah, neye pa pè, enben wa, ou neye pa pè, enben depi w neye nan dlo e pè w pè wi, depi w neye pè w pè wi. Sa bay cho wi la. Enben, ti pitit la di w li p ap rete, just oblije lage men. Ou prale cheri? Enben ale non bebe. Ma, Enben, bòn wout mesye dam. Enben, wa sonje ou vin ban m, ou vin ban m show la. Yes. M ale wi. Ou vin ban m show. Respè wi. Ou vin ban m show. E pa show monchè. Enben m te di nou m ap prezante nou deja. M prezante nou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap wè ankò. Sa byen manman. Aprè yon 2 jou. Aprè yon 2 jou ankò n ap wè. Mesye! Yon bagay mesye. Mete m alèz, mete m alèz. Nèg la kite fanm ni pou lòt. Men kounya, men sa menm gade l gentan wè dènye sa konsa, dènye nimewo a l gentan baw. Nimewo l baw la. Monchè, kouman dènye nimewo a? Mesye fanm vre mesye. Sa vle di lè nou tap pale la, Sa vle di boule, m pral boule sa plat. An serye bon bon ou di a. M pral boule l. Papa Bondye. M pral boule l la, sou egare a la. Fanm nan annik vire, annik rete, l vire tèt li dèyè l fè m konsa. Ah, sa vle di, yon dènye chif ki te rete. Non. Ou twò bon, twò bon. Depi ou pran nimewo sa la, ou twò bon. Ann lage, ann lage, ann kraze baz. Kounya m pral rele fanm nan la, m pral pale avè l, mwen m pral flanbe fanm nan avan baz. Enben pa gen pwoblèm non.